Kòman nou ye? Bon, se Frantz Hyppolite, sèvitè nou. Nou konnen ke nou sipoze toujou fè yon ti pale sou evènman Ayiti yo. Dènye nouvèl ki gen la, n ap tande prezidan Jovenel Moïse ki deside kounye an pou li, nan konsèy dè minis, tou sa, pou li redui sèvis ansyen chèf deta yo, moun ki pa te pase nan eleksyon, pou l retire nan avantaj yo genyen. Mwen menm sa m twouve, m twouve gon, se enjis paske kòb nèg sa yo te 800 mil goud, Martelly monte l a 2 milyon. Ou konprann? Sa vle di ansyen prezidan, bagay, ou konprann? Kounye an nèg yo te gen sèvis yo, Jovenel Moïse di, bon yo pral redui, nèg yo pap gen chofè, yo pap gen si, yo pap gen sa. Ou konprann? E sa, pou m di w, Ayiti se yon jwèt li ye. Ayiti se yon jwèt. Yo pa janm chèche bagay lan pou yo jwenn. Si nèg lan te ansyen prezidan, ok, ke li te pwovizwa, ke li te, li pat eli, jan nou te rele l lan, ok. Men poukisa kounye an ou pral redui, paske si nèg lan te prezidan, gon seri de dosye prive, pèsonèl, bagay gouvèneman, ke moun pa sipoze genyen. Kounye an ou pral lage vi moun sa a aladriv, nenpòt moun ka kidnape l, ou retire sekirite l, nenpòt bagay ka fè, gon seri de bagay li ka vann vant peyi an, paske n ap pran pòz entèlijan nou, paske n ap pran pòz n ap redui kòb. Non, si w t ap fè yon bagay serye, mesye prezidan Jovenel Moïse, tande byen, paske nou menm, e nou, se nou k pou vòlè sèlman, fòk nou, nou p ap kite twou an pou yon lòt, poutan nou tout se vòlè, pa anyen serye n ap regle. Si w t ap regle yon bagay serye, ou t ap di, bon, kòb nèg sa yo te 800 mil, 800 mil goud, swa, ok, whatever, Martelly monte l a 2 milyon, ou t ap redui nan kòb sa a, ou te gen dwa mete l a 1 milyon, epi ou toujou kite nèg, epi ou t ap di, kòb sa ou retire an, men sa ou pral fè avè l. Èske se nan lekòl ou pral mete l? Èske se yon ti èd sosyal ou pral bay sa k pa genyen yo, ou pral bay yon ti avantaj? Ou konprann? Men apati de tèl dat w ap retire l, men pou ki rezon, epi kòb lan men kote ou pral dirije l. Non. M te tande pòtpawòl lan Lucien Gérard t ap pale. Misye se yon nèg ki enstwi. Nèg sa m renmen l amò. M ap mande Bondye pou l delivre l anba vagabon Palè Nasyonal. Misye se yon nèg ou wè ki gen fòmasyon, misye enstwi, misye jwe wòl lan byen. Ou konprann? Misye jwe wòl lan byen. Menm si nan misye li pa fyè ke jan de travay sa yo l ap fè a pou vagabon sa yo. Li oblije ap blanchi nèg yo, non, yo pa fè si. Ou konprann? Sa deranje m. Paske pou mwen yon nèg konsa, ki te ka prezidan, men l retwouve l ke se li k ap sire bòt vagabon nan Palè Nasyonal. M tande Jovenel gon bòt la, Timberland nan pye l, se avè l li travay. Lè misye tounen sot nan jaden, se Lucien Girard ki siye bòt la. Men m twouve ke misye two byen enstwi, yon nèg ki two byen fòme, nèg sa sipoze nan tèt peyi an, sipoze anbasadè, sipoze ap reprezante Ayiti pou fòmasyon misye, jan misye pale, pou edikasyon misye, pou misye se vagabon l ap sèvi nan Palè Nasyonal, pou misye te pòtpawòl pou Ti Simòn, Martelly, enbesil, idyo. M twouve sa se domaj. Kilè bagay sa ap fini? Fòk bagay sa ap fini yon lè. Fòk li fini paske nèg la two byen enstwi pou bagay sa yo. Ou pa gen dwa retire kòb nèg la. Nèg la te ansyen prezidan Jovenel Moïse. Nèg sa sipoze gen konfò. Bon nèg sa ka monte lame pa l pou l al kraze peyi an wi. Li ka monte gwoup pa l pou l al detwi peyi an lè w fè jan de bagay sa yo. Poukisa Ayiti gen pil koripsyon? Se paske polis nou yo, tout moun ki gen zam lan men yo an Ayiti, ke l te sekirite, ke l te polis, ke l te sa l te ye an, moun sa pa gon salè, li pa gon, li pa gon, li pa gon yon ankadreman, li oblije itilize zam nan pou l al chèche kòb nan yon lòt kote. Mesye nou two enbesil, nou two sòt. Nou pito ap voye kòb an US bay Stanley Lucas ki chita Washington ki pap regle anyen, k ap fè pwopagann. Ou konprann? Vagabon k ap fè pwopagann, k ap pale, ki pa menm, ki pa janm antre Ayiti malgre se pouvwa l k ap monte, pouvwa l ap desann. N ap voye kòb bay nèg sa epi nou menm nou la n ap detwi bagay ki k ap mache byen pou n ap deranje l. Ke nou te bay nèg la avantaj. Ki mele nou, nèg lan se ansyen prezidan l ye. W ap vin di ke si l pa t pase nan eleksyon, lwa misye fè yo, lwa yo pa rete nan peyi an, lwa li vote, li pibliye yo, yo pa bon. Timoun ki fèt pandan misye te la, pandan l te prezidan, timoun sa yo pa ayisyen? Mwen m pa konprann, m pa konprann okenn mantalite, on dire nou la pou nou kraze, pou nou fè, on dire nou sou pouvwa epi nou la pou nou fè dezòd. Se vagabondaj li ye. Nèg lan te vote lwa, nèg lan te pran dekrè, tout bagay sa yo rete. So sa vle di depi l te asèmante, se li te sèvi peyi an, li antre nan istwa menm jan ak tout prezidan, li fè pati de prezidan, si prezidan Ayiti nòmalman li sipoze gen antèman nasyonal li, li sipoze gen tout avantaj yon ansyen prezidan, ke l pa te eli, ke l te eli genyen. Menm nan ki Privè m te ye, m pa nan, m pa menm konn Privè a menm. Nou konprann? Greg la, m pa menm konn nèg sa yo, nèg ki t ap kraze peyi, fè ke nan pa fè eleksyon, fè lasiri, tiye moun, tout se vagabon. Men sof ke, lè nèg lan rive nan fonksyon, fòk nou respekte l. Fòk nou pa al kraze bagay sa. Fòk ou pa lage l pou demen maten pou tande Privè pran yon bal. Lè sa kounye an Jovenel Moïse ou pral responsab. Depi nèg lan nan nivo sekirite gon seri de bagay ki rive l, se akoz de chanjman ke ou fè. So sa vle di ou lage nèg lan nan men vagabon pou malè rive l, pou tout bagay rive l, ou lage l pou chen manje l. W ap vin di, so sa vle di se Martelly ki chita lakay li ki di ki bagay sa, yo te vote m epi pou Privè gen menm avantaj avè m. Jovenel chanje, m si se yon rans konsa ki fèt. M si se ti Simòn ki twouve ke Privè pa ka gen menm privilèj avè l. Non, se yon dezòd li ye. M espere bagay sa pa pase, paske m revòlte kont rans sa yo. E vagabon nou ye mesye, nou vle kraze peyi an, men respekte enstitisyon yo, respekte pwotokòl yon ansyen prezidan, yon ansyen gran dirijan nan peyi an. Si l te ka rive la, ke l te vòlè, ke l te bon, ke l pa t bon, fòk nou respekte l. Menm Martelly m vle nou respekte pwotokòl li paske se yon ansyen prezidan l te ye. Ba l respè l, ba l sekirite. Paske gon seri de bagay sekrè nan peyi an, li konnen, e li konnen, e l konnen yo paske l te prezidan, e l te nan tèt peyi an. Fòk nou respekte jan de bagay sa yo. Respekte yo, pa ranse avè yo, pa lage yo aladriv. Paske sinon, menm Privè sa a, li ka jwenn yon òganizasyon, li antre anba l, ke l te si, ke l te sa, antre anba l, fè konminezon, vin pete gouvèneman w lan. Pa fè jan de rans sa yo. Ou met, lè w fè bagay sa yo Jovenel Moïse, ou mete sekirite pa w, ou mete pouvwa w lan an danje fas a yon ansyen prezidan. Pa janm fè rans sa yo. Ou wè Etazini, tout ansyen prezidan, youn p ap janm trayi lòt. Paske se konsa yo ye. Ou p ap janm wè yon prezidan al anfas lòt. Ou mèt wè Trump ap fè yon seri de bagay, gen yon limit li p ap janm rive. Kwè m si w vle. Li konn limit li. Li konnen lè la a pa la l. Men kesyon ke nou pral redwi sekirite, nou pral redwi sèvis, nou pral redwi diminye si. Non, pa fè jan de rans sa yo Jovenel. Pa fè jan de bagay sa yo. Paske ou pral ouvè vant peyi an pou gen plis dezòd. Paske menm prezidan sa a, li gen dwa di e frekan w ap fè, bon m pral kraze w. Li pral mete l avèk yon lòt, epi l pral kraze w. Silvouplè Moïse Jean Charles, m ta renmen w ap pale bagay ki enpòtan, men bagay mete moun nan lari, bagay sa yo sispann. Kite Jovenel travay nan 5 an, si l pa ba w rezilta, nou pral pote kòd nou mare l a tout vakabon parèy li yo. Li mete yon nèg premye minis, nou pa janm tande sa nèg la ap fè, misye gen ministè de lagrikilti, li pa kite yo ap fè travay, kite misye pran nòt, pran nòt nan 5 an, nou pral pote kòd nou, nou pral pote minòt nou, nou konnen nou pap gen ase minòt, se kòd nou pral bay nèg yo avèk tie wrap, epi nou pral pran nèg yo, nou pral mache sou yo. Men Jovenel.